Bonswa tout moun, kijan nou ye? Non pa m se Lala, si ou fèk tonbe sou chanèl lan, m ap di w byenvini e an pasan pa bliye abone. Moun ki te gentan la deja, mwen di nou mwen kontan wè nou, mèsi paske nou tounen retounen ankò. So nan ti videyo sa, se pou m ka montre nou kèlke bagay mwen achte. Mwen konnen akoz de bagay kowona, moun pa tèlman ka soti al achte bagay sa yo, shopping, bagay sa yo. So sa pa vle di nou pa ka pwofite shopping online. Epi tou pou nou ka pare pou summer, wè sa m di w lan. So, mwen kontan wè nou. Pa bliye abone, pataje, like, nenpòt sa w ta renmen fè a. Epi kontinye gade videyo an. N ap wè a la pwochèn ankò nan yon lòt videyo. Bye bye. Mwen achte nan Pretty Little Thing. Pretty Little Thing, yo ship bagay yo byen vit. Epi, mwen achte nan Missguided. Missguided pran yon bon ti kou tan. Paske se yè m resi jwenn sa Missguided yo. Like, Missguided pran yon bon ti kou tan. M p ap ban nou manti. Epi, mwen achte nan Fashion. M achte nan men Fashion Nova. Fashion Nova te ship byen vit tou. So, sa m gen sou mwen an la, top sa mwen achte li nan Fashion Nova. Epi, jupe sa, Pretty Little Thing. Ok, sa se youn nan outfit yo, outfit number 2. Mwen renmen sa, mwen renmen jòn nan avèk nwa a, like, jòn tèlman fè m byen. Depi m wè jòn, m pa ka pa achte l. Ni jupe lan, ni mayo an, ni top lan, bodysuit lan, jan w ta renmen rele l lan, valiz lan, se Fashion Nova. Ok, now we have outfit number 3. Sandal sa m te gentan genyen la deja, Forever 21. Dabitid m pa renmen achte bagay blan paske men m renmen swe, but mayo sa m pa ta ka pa achte l. So mayo a e Fashion Nova, jupe la e Fashion Nova, mwen vrèman renmen jan mayo an ale avèk jupe lan. Ok, outfit number 4, nou genyen bodysuit sa m achte nan Fashion Nova, size medium, pantalon an Pretty Little Thing, size 8, fè m konnen kisa nou panse. Mwen renmen, but pantalon sa fò cho. So m pa konn kòman m ap fè avè l, but li cho, but mwen renmen l. So sa se youn nan favorite outfit mwen, outfit number 5. Ni sandal lan, ni leggings lan, oubyen pantalon, ni top lan, bodysuit lan, m achte yo nan Pretty Little Thing. Mayo size 8, pantalon size 8, sandal la size 9, paske m te achte 8 lan, 8 lan twò piti, so m te oblije order 9 lan. So this is one of my favorite. So, ok, outfit number 6, size rad lan se 8, Pretty Little Thing, valiz lan Pretty Little Thing too. Fè m konnen kisa nou panse, mwen mete l avèk wouj lan, dekwa pou l ka yon ti jan. Wè sa m di w lan, ajoute yon ti piman ladan. Wè sa m di w lan? So pretty. Suit sa mwen achte li nan Pretty Little Thing, size 8, no, size 6. Pantalon an Fashion Nova size 11. So, outfit number 7, fè m konnen ki outfit ki favorit ou, ki sa w renmen ladan. So, yeah. Ok, m achte jumpsuit sa nan Pretty Little Thing, size 8. So, mwen gen bodysuit sa m achte nan Pretty Little Thing, pantalon an Fashion Nova size 11, bodysuit lan size 8. So, sa se youn nan favorit mwen, mwen renmen koulè ble, ble maren, ble digo, avèk jòn nan, jan w vle rele l lan. Epi pantalon sa m te gentan genyen l deja, yon boyfriend jeans, mom jeans. Top sa mwen genyen nwa lan, sa se yon lòt koulè lan. Tou lè de se size medium, Fashion Nova. Sa se yon lòt mayo ankò, Fashion Nova size 8. M vrèman renmen koulè lan. Sa se yon lòt mayo ankò nan Fashion Nova size 8. Yeah. Pantalon sa m achte li nan Pretty Little Thing, size 8. Kòm ou ka wè l yon ti jan klè, bagay sa yo. But mwen renmen l. E se yon pantalon tou, si m ta pran yon ti pwa la, li pa bon pou mwen ankò. M achte de, sa nan size 8, lòt la nan size 10. Size 10 nan twò gwo pou mwen, pandan ke size 8 lan li menm, li yon ti jan twò sere m. Epi tou, m te gentan gen ti top sa m te achte nan Burlington oubyen TJ Maxx, so m just mete l ansanm avè l. Yeah, sa se youn nan favorit mwen tou. Sa se lòt lan, Pretty Little Thing, size 10, but for some reason, nou ka wè devan an twò gwo pou mwen. But m te vle retounen l, but m jwenn yon solisyon. Kote m annik plwaye senti an la, ou wè sa m di w lan, epi tou m annik pran yon mayo ki ka kouvri l. Si m vle mete l, m ka mete l. Ou wè sa m di w lan, like, pa gen moun k ap ka wè vre. So, m pa menm gentan pèdi tan m ale nan mezire bagay Missguided yo. M ap retounen yo paske yo youn pa bon pou mwen.